Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Twin Fa. Ooh. Jis avan nou kòmanse videyo a, nou vle salye tout abòne nou yo, ansyen kou nouvo. E ou menm k ap vini sou chanèl la, nou di w byenvini, w ap vini nan yon fanmi jumèl ki cool, ki respektyez e ki ou ka abòde. Faby. Ok, èske nou renmen ti abiman nou an? N ap fè ti koze a. Ok. Nou pral reponn 10 kesyon abòne nou yo poze nou pandan semèn nan. Men, èske nou renmen ti abiman nou yo? Wouch. Ve. Ve, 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 ve. M anvi fè tèt mwen vire la. Men nou mezanmi, ti kwafi la, èske nou renmen tout sa? Pa okipe nou de cheve yo ki gaye. Pa okipe nou de yo. Ok les amours. Men yo. Ouh. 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 Nou lakay nou. Nou lakay nou avèk jumèl yo. Wouch. Nou tèlman kontan genyen nou kòm fanmi. Mezanmi. Nou pa ta imajine kòman nou kontan lè n ap gade kòmantè yo. Nou ri. Oh, nou ri nou ri ansanm, wi. Nou ri ansanm. Nou, gade, nou kontan lè n ap gade kòmantè moun yo. Ouh. Bondye beni nou. Wi, se sèlman sa nou ka di. Bondye beni nou. Ede nou kontinye fè travay la. Modèl lanmou moun yo ban nou, franchman li san parèy. Si. Li san parèy. Nou pa t panse avèk sa non. Antouka, bizou bizou! Nou pral kòmanse ansanm avèk seyans kesyon yo. Moun yo poze nou pi souvan, ni nan live, ni nan vide anba pòs nou yo. Ni sou TikTok, Facebook. Yes, nou pral reponn yo. Sa yo yo poze nou pi souvan. Nou gen yon lòt seyans kesyon, men sa yo poze nou pi souvan yo, n ap reponn yo aswè a. Nou pral chita pou nou reponn ou kesyon an. Tann nou. Kesyon yo poze nou pi souvan sou tout chanèl nou yo. Kiyès li ye? Nimewo 1 se kijan yo idantifye nou. Nou wè e kesyon yo la nou ekri yo paske nou t ap prepare kesyon ansanm avèk repons pou moun yo epi nou tou liste yo. Kesyon nimewo 1 se kijan yo idantifye nou. Yo kapab idantifye nou. Kijan yo kapab idantifye nou? E gade vizaj nou byen, n ap wè ke nou ka idantifye nou. Gade gwosè nou, n ap wè ke yo ka idantifye nou. Li menm li se Farah, mwen menm mwen se Faby. Ou pi gwo, mwen pi piti. Yes. Vizaj nou. Ya. Nou byen fasil pou yo idantifye nou. M panse y ap konprann kesyon sa. Repons lan. Ya. Nimewo 2. Kiyès ki pi gran? Ouh! Kesyon an biza. Kiyès ki pi gran? N ap kite l pou yon istwa, pou istwa akouchman manman m. N ap reponn li nan akouchman manman m. Twazyèm. Kiyès ki te renmen avan? Sa vle di kiyès ki te reponn ti gason avan? Èske repons sa nou dwe bay li? Èske nou dwe bay li? Nou pa konnen. Nou kite kesyon sa. Nou pase l. Èske nou pa konnen? Nimewo 4. Kesyon 4. Kiyès ki fè pitit avan? Faby ki fè pitit avan. Yeah. M espere nou. La yo klè. Nou klè sou sa. Nou espere nou satisfè ansanm avèk repons yo. Nan kisa nou te ye? Nan sizyèm oubyen senkyèm? Nan senkyèm kesyon. Èske nou pa konn fache? Wi! Nou konn fache, pa vre Faby? Chak jou. Kijan fache nou konn ye? Fache nou pa dire, sof ke nou fache. Fache nou pa dire. Wi. Konbyen minit fache nou dire? Ah, on minit, m pa konnen non, paske mwen pa konn, depi m bezwen pale, m nèk chache fè a pale, depi se mwen, si se mwen ki te leve kont lan anvan, depi m bezwen pale, m chache pale. Ok, e kesyon 7. Èske mari nou pa konn twonpe de nou menm? La réponse est non. Non. Paske nou, depi nou renmen, chak moun konn moun yo, yo pale ansanm avèk moun yo, epi nou pa gen yon espri vagabondaj pou nou ta fè yon bagay konsa, paske se gen jimo ak jimèl ki fè yo. Men nou menm nou pa Men nou menm nou pa fè yo. Ok? Depi moun nan te gentan ap pale avèk Farah, w ap kontinye pale avèk Farah. Yeah. Ou ap pale avèk Faby, w ap kontinye pale avèk Faby. Yes, nou klè. Yeah. Kesyon 8, Èske nou marye? Non, nou poko marye. Kesyon 9, Ki kote n ap viv? Wi, nou konnen deja Ayisyen se nomad nou ye. Nou pa gon kote fiks nou ye. Nou ka viv jodi a isi a. Apre sa w tande demen si Dye ve, nou yon lòt kote. Pou le moman nou an Repiblik Dominikèn. Pou moman prezan. Nou Sendomeng. Malerezman nou nan, n ap viv yon peryòd difisil kote yo vrèman ap maltrete Ayisyen. Ayisyen. Bon, se sa nou fè n ap peye, nou oblije aksepte. Nou pa kite sa rive sou nou twòp. Nou pa kite l make nan figi nou twòp men li. Li afekte nou. Li afekte nou kanmenm. Ok. Nou ap viv Sendomeng. Nou Paske pitit nou nan lari chak jou. Yeah. Nou kite tout bagay dèyè, nou rekòmanse a zewo pou nou kapab viv. Paske nou te an difikilte kote nou te rete. Ok les cocos. Ok, nou panse nou klè ansanm avèk kote nou rete a. Kote n ap viv la. Piga moun vin mande nou kote n ap viv ankò. Yes. Dènye kesyon an? Dènye kesyon an, yo te mande nou, èske manman nou ka idantifye nou? Èske manman nou ka distenge nou? Bèl, bèl kesyon. Bèl kesyon. Lontan manman m pa t konn ka idantifye nou. Jiskaprezan. Menm nan telefòn kounye a la, manman m pa janm ka konnen a kiyès nan nou l ap pale egzakteman non. Mwen m toujou ap poze kesyon, a kiyès m ap pale la? Mezanmi? Yon manman? Manman, ou tande? I love you, mom. Nou renmen manman nou anpil. Kiyès ki te sòti avan? N ap kite l pou akouchman toujou. Videyo akouchman. N ap kite l. Nou te reponn li deja wi. Se vre? Kiyès ki soti avan? Nou te di konsa ke n ap kite l pou lòt videyo. Ok. Nou fini ansanm avèk pati kesyon repons sa pou jodi a la. Paske nou se yon lis nou te fè. 10. Se yon lis nou te fè pou n te kapab reponn kèk kesyon. Men gen lòt kesyon toujou wi. N ap fini ansanm avèk yo. Gen lòt kesyon toujou men nou chwazi yon kantite nan pami pil kesyon yo. Sa yo reponn e sa yo poze. Yo poze pi souvan yo. Nou reponn yo. Yeah. Ok mes amours, espere nou klè sou kesyon ak repons nou sot fè yo. Yes. Pa bliye nou renmen nou anpil. Jumelle yo renmen nou anpil. Yeah. Jumelle Twin Fa. Jumelle Twin Fa yo renmen nou anpil. Toujou pase ban nou love la. Pase sou paj Instagram nou, Facebook nou, nou tout kote. Twin Fa, tout kote. Twin Fa. Non an pa chanje. Twin Fa. Bizou, bizou, bizou tout moun.